TikTok. Eseye. Joe, sa ki la? Fanfan, FH, konnen nou pa konn sa k sot pase m la mesye. Kisa k sot pase w baz? Yo manke ba w nan vòlè oubyen? Ki bagay vòlè w ap pale la menn? Yo ki ba w nan masisi? Kisa ap pale de bagay masisi menn? Bon wi. Ou konnen se masisi m ye menn. Zanmi se de bagay sa yo ki an vigè nan peyi a la. Se vòlè masisi. Fò m mande nèg la menn. Men ban m di w, poukisa se sa ou chwazi di? Men esplike m sa w ap esplike a nou baz. Mesye, talè a la m sot lakay yon fanm mesye. Men m konnen fanm nan gen mennaj wi. Ou konnen l gen mennaj ou sot la wi. Li gen mari oubyen li gen mennaj? Tande, mennaj li. Yo, fanm nan ban m randevou pou m al lakay li. Pandan m rive lakay fanm nan, epi m ap byen pase ansanm ak fanm nan, nan salon lakay fanm nan. Byen pase otomatik. A monchè. Ale non. Kisa w konnen k rive menn? Mennaj fanm nan vin lakay li. Si fanm nan pa kouri fè m pase nan yon fenèt menn. M pa konn kisa k te ka pase m non baz. Lakay fanm nan ou te ye, pa lakay patnè w te ye. Sa k pi rèd la baz. Kou m manke kase wi mesye. Zonbi an k tap vin pale avè nou la. Sa te rive w? Sa pa rive m non baz. Olye pou nou ta pran lapèn pou mwen mesye. Ki lapèn n ap pran pou ou? Yo te voye w al nan fanm moun. Se pa w k tap sikrèt zanmi m e nou menm? Yo te voye misye al nan fanm moun. Premye fwa sa rive m wi baz. Atansyon, se premye dènye fwa li rive w. Sa gen la. Sa gen la pou bagay. Ou kon move konsa ou menm. Sa gen men. Konnen m pa konn sa k sot rive m la. Gad mesye, talè, talè. Marasa n ye? Tande, bon e mwen menm ki sot gen yon bagay ki rive m la ki wrong menn, mwen pou ta fache. Kounye a m pa fache. Nan fanmi mwen, fwaye m ankò wi men. Tande men, tande, ban m di w sa k sot pase m frè. Baz, talè a la baz, m sot lakay yon fanm, men fanm nan gen mennaj li baz. Yo, ou pa konnen m rive lakay fanm nan menn, poutan men mennaj fanm nan pull up sou mwen baz. Si fanm nan pa kouri fè m pase nan yon fenèt baz. E sa k pi rèd la kou m manke kase yi menn. Yo, m tèlman sezi bagay sa baz. Joy! Se ou ki te lakay mwen an? Oh, se pa vre.